Lapè Bondye avè w, se pwofèt la k ap fime. E yon trè bèl siy ke Bondye toujou ban mwen. Wi, e jodi a se 8 septanm 2018. Lapè avè w. Oh yes, gras Bondye avè w, benediksyon Bondye avè w. E aprè move tan, e nou toujou konnen ke se bon tan, menm jan ke Bondye te pale avèk Noye. Amen. Nan epòk epidemi an, aprè 40 jou, 40 nwit, e move tan, dlo te anvayi latè. Se siy sa ke Bondye te bay Noye aprè move tan. Tan sa te fin pase. Lapè Bondye avè w. Pa bliye aplike Jan chapitre 3 nan lavi w pou ke Revelasyon chapitre 20 pa tonbe sou vi w. Ok, ou pa ta renmen al nan lanfè. E Satan te fè wout lanfè e Satan li menm li nan lanfè. Lapè avè w. Tounen yon Nikodèm. Wi, fè menm jan avèk Nikodèm. Nikodèm te kite pati pa l la, li te vin jwenn Kris. E li te arive sove. E se te menm Nikodèm sa menm ki te pran kò Jezi Kris ki vivan depi syèk e syèk e jiska lejou e pou tout tan k ap gen tan. So, peace be with you. Fè menm jan Nikodèm te fè, e an verite, ou va resevwa lavi ki p ap janm fini an. Lapè avè w. Jan chapitre 3 nan lavi w, ou p ap pèdi sa. Pa bliye, mwen menm se yonn ki fè tout sa ki posib pou m kapab preche levanjil la. Mwen pa ale okenn kote. Mwen la. Lapè avè w. Tchaw.